m di moto sa pa mwen, m ap di w manti. M achte moto sa 20 oktòb 2010, nan premye prè ke m fè nan lapolis apre 1 an. M soti an 2009, m achte l 20 oktòb nan konplèks Peterson, lè sa m t ap travay Malpas. Jodi an m pran 15 a 16 transfè. S on sèl kote m transfere, moto sa pa t gentan ale. Se Mapou, sou Sidès. M fè Karakòl avè l, m fè Montòganize, m fè Ferye avè l. Ebyen pandan 11 an, se li m genyen. Jodi an nou prezan pou konferans de près lan, kòm ou kesyone m sou li, ou panse se blag, non se pa blag. Si jodi an, gwo nèg Abelson te fè pati moun ki nan bagay louch nan enstitisyon sa, e pa sa m t ap genyen pandan 10 an. E jodi an si m foure kò m nan batay sendikal, m se youn nan polisye ke yo konvoke, premye polisye yo konvoke an enspeksyon jeneral jodi an la, ki sou sanksyon, wi m sou sanksyon. Mwen sou sanksyon paske m ap batay pou 14160 polisye. Mwen nan e sou sanksyon enspeksyon jeneral paske m ap batay pou plis ke 3000 pèsonèl sivil ki fè pati PNH la. Wi apre 11 an, se sa m genyen. Se li m t achte l 4500 dola ayisyen. M pran 15 transfè avè l nan tout e pwovens m ale l toujou avè m. Ebyen se li m genyen. M pa nan vòlè, m pa nan gang. Se pou sa n ap mande Leta ayisyen. Jodi an la, kòman w santi w pandan m konvoke, pandan m nan sou sanksyon enspeksyon jeneral, chak jou, m ap peye 60 dola moto al depoze m vin chèche m, ebyen jodi an m chwazi se a ti moto m nan. Si bandi ap atake m, y ap atake m sou li. Dayè m pa konn fè moun abi. Y ap atake m sou li. Ebyen, IG, enspektè jeneral an chèf lan, DG Normil Rameau, Leta ayisyen, jodi an kòman w konprann ou, kòman w santi w? Apre 11 an, 18 out pral fè m 11 an nan enstitisyon, jodi an se sa ke m genyen. Pwòp polisye ap di nou menm ki fè pati sendika a, ke nou gen lajan nan men nou. Si gen lòt polisye ki gen lajan nan men yo anndan sendika a, mwen menm, Gwo Nèg Abelson, pòtpawòl, m pa konnen l. E pa gen ni de prè ni de lwen Leta ou ankò wo kòmandman ki kapab di mwen menm, Gwo Nèg Abelson, ajan 2, pòtpawòl SPNH, si gen youn nan nou yon fwa ke m te gon kote n te siyen, n te ban m 5 goud nan batay sa a, ebyen nou prè, rele jounalis, fè l, m prè pou m remèt tout bagay ki nan men m. Ebyen m ap redi l ankò, tout sa ke m gen nan men m, se ti kòb lapolis ban mwen an. Jodi an m nan prè, chèk mwen 10,000 konbyen goud, se avè l m ap viv. Mwen gen biznis ke madanm mwen te fè kay Sajba, gwoup gang te boule l, ebyen kote ke m gen lajan pou m remèt moun nan kominote an, m fèk kare y ap viv. M fèk kare y ap viv. Donk de se fè, mwen vle moun k ap diskrimine polisye yo, moun k ap fè difamasyon sou moun ki pati komite santral SPNH la, espesyalman mwen menm, si w gen yon moun ou ka nonmen non l, ou konnen gen yon lajan nan men l, di l. M pa lwe voye dlo a epi pou di e mouye mouye non. Men m konn tèt mwen. Mwen digne de non m. Mwen respekte non m. Apre 11 an, se sa a ke m genyen avèk kay Sajba epi 8 pitit mwen yo. Mwen fyè, m fyè m se polisye, m ap kontinye mennen batay la.